ke l trase. Li te sipoze trase sou de gran. Pou y aprann pran, pou y aprann konnen lè w se atis, fò w gen dimansyon. Donald Trump, medam, mesye, chak jedi li t antre lekòl nan Mezon Blanch lan, wi. Paske l pa t konn politik entènasyonal byen, Donald Trump t oblije al lekòl chak jedi. Lè ke w se atis, gon lòt nivo w dwe ye. Gen de leson fò w pran. Fò w genyen ekip k ap manage ou. E pa John Colem Morvan ki dwe ap vin fè bouch li fè l mal la a pou ou, pou l ap di w ke nan nivo w ye la a, ou pa gen dwa, e kidnapè sal mas mikwòb pa gen dwa ap frekante w. E pa mwen John Colem Morvan ki pou ap vin di w sèt kesyon de nan nivo w ye la a atis, gang sal mas mikwòb pa gen dwa ap frekante w, sètadi ap lonje men ba ou pou l ap vin konnen se ou ki Fantom nan, se ou ki Arly Larivière la, se ou ki Ti Djo a, se ou ki Zolan, epi pou l ap lonje men ba ou, men l te, men li te vyole fanm nan, men li te tire moun nan, men l tiye 4 polisye yo, men sa pral sere bò w, epi men sa w ap bay lamen ak men sal sa, ak men sa, ak men kriminèl sa, ak men sanginè sa. E pa John Colem Morvan ki dwe vin di w sa. Fòk ou konnen antanke artiste la pa la w. Menm si w te fèt nan geto, men geto a vin refij kriminèl, vin yon repè de bandi, vin yon zòn bandi rete, li pa pou ou. Èske w konprann? Sa e pa mwen k vle vin di w sa. Konprann? Se pou sa cette leçon là qui a été donnée à Percutant e lòt ti bonnonm nan, John Colem Morvan pa fin anfas nèt. Men pou mwen menm se vi nèg sa yo yo sove paske pi devan te ka pi tris. Pi devan te ka pi tris. Yon nèg ki desann Vilaj de Dye medam mesye. Si pandan wap tounen ti cha Magali a met katouch nan tout nèg ki te sot anndan vilaj ou pèdi viw pou kiyès ki pral pèdi? Mas mikwòb bèt sal ki pral pèdi oubyen ou menm? Kiyès ki pral pèdi? Frèw sèw ki pral pèdi oubyen ou menm? Ou menm ki pral pèdi. Èske w konprann? Se poutèt sa m ap di ti mesye yo lè yo sòti nan prizon, piga yo met nan tèt yo lapolis gen pwoblèm avè yo. Retire sa nan tèt nou. Piga nou met nan tèt nou pou n al rayi lapolis. Piga nou met nan tèt nou pou n al rayi polisye. Non. E nou k fè tèt nou mal, se pa vrèman lapolis ki fè tèt li, ki fè nou mal vrèman. Lapolis fè enfòmatè l konfyans, li aji. Èske w konprann? Menm si e pa Vilaj de Dye nou ta prale, men lapolis gen dwa l tou pou l fè enfòmatè l konfyans. Si enfòmatè l konn fè l fè bèl kou deja, epi enfòmatè l ba l enfòmasyon, hein, enfòmatè l ba l enfòmasyon, se nòmal pou l fè l konfyans wi. Se pou sa lè yo arete, yo kite lapolis jidisyè fè travay li. Men sèl garanti k genyen sè ke nèg sa yo pa nan yo pa twouve bagay ki wrong an tèm de negosyasyon oubyen men sa map twouve map baw map baw tèl kòb fè tèt tèl moun pou mwen oubyen banm tèl moun oubyen fè antèn sou tèl moun pou mwen. Men kote chans nou soti mesye. Èske w konprann? Men nou yo pwofite ba nou yon leson. Se pou nou wè ke gon dimansyon nan atis la nou poko ye. Nou wè ti fanm paryaj pa m nan? Atis yo te fè petisyon an kachèt pou fè libere l. Al gade konbyen gen de atis ki vin jwenn nou la se sou one man show yo ye. Pou kamera fikse sou yo. Men pa gen demach solid ki fèt pou nou soti kote n ye a ok. Gen atis ki vin wè nou se sou one man show men pa gen kontak solid ki fèt. Si se pou yo penitansye dirèk.